montre w, kisa ki fout rele plimen kite montre w, kisa ki fout rele renmen. Kòman nou ye? Se Ziyò Mike Mari tout ti bout nou konn sa deja. Ban m di w yon grenn bagay ke ou menm kòm figi rèd ou pa t janm fout konnen. 2022 ap antre medam yo toujou ap bay manti sa. Lè w fin renmen avè yo, ou di sa k te pase antre ou menm ansanm avèk ex ou an. Yo pa gen lòt bagay pou yo di w, yo di w konsa, E, misye te gen lespri timoun, oke. Misye te frenk gen lespri timoun, epi ou pa t ba li jèbè pou met nan bèk li pou l te ret avè w. Misye te gen lespri timoun, ou pa t ba li ti zam dlo pou l kenbe nan men l pou l te ret avè w. Ou konnen timoun renmen bagay sa yo. Misye te gen lespri timoun, ou pa t ba li labouyi pou l te flanke nan bèk li pou l te ret avè w. Ki vle di n pa ka mete kran nan zo bra figi rèd nou an pou n di se twonpe n te twonpe nèg la? Ki vle di n pa ka mete kran nan zo bra figi vava a la pelote nou an pou n di konsa se twonpe nou te fout twonpe l? Mwen m te gentan bay lafam respè depi lè koulèv la te voy 2 apèl mwa bay Èv pandan l ap dòmi anba vant Adan. Pandan l ap dòmi anba vant Adan koulèv la voy 2 apèl mwa ba li, li gentan tcheke telefòn li, l wè sa, epi l al jwenn koulèv la nan pye pòm nan. Se depi lè sa m te gentan wè fanm, c'est la être qui est plus menti sur la terre bénie comme au ciel donnez-nous aujourd'hui notre pain bann nan myòt! Kèèt, gadon pawòl mesye. Yo te mete lespwa nan talan li men yo plimen l. Kòman nou ye? Se Ziyò Mike Barry tout ti bout epi tout sa deja. Banm di w grenn bagay ke ou menm kòm figi rèd ou pa janm fout konnen. Lè ameriken ap vwayaje, li just ale ansanm avèk ti malèt li, epi l achte ti bonbon nan avyon an pou l manje. Men ayisyen an li menm, li pral vwayaje, se tankou se nan piknik li prale, 45 minit moun nan pral fè anndan yon avyon, se tankou se nan joune li prale, se tankou se nan vakans li prale anndan avyon an, li mache ansanm avèk diri, lalo, sòs prale, rim, kò y ap frenk mete tritri nan ti chasè, y ap met an pakèt vye andwi, bagay yo gen move sant mezanmi, n ap frenk fè ravèt anndan avyon moun yo, bann soumoun! Epi sa k touye m nan, yo fè zo bra figi yo byen rèd, byen di, pou y ap rale bout kiyè, pou y ap voy grenn diri moute, epi y ap lage yo atè pou yo fout fè ravèt. Ban m di nou yon grenn bagay, direktè American nan, li di m konsa depi se Ayisyen ki pral frenk vwayaje kounya la, l ap fout pat li atè, paske se yon bann ti banben nou ye, yon bann ti banbinèz nou ye, se yon bann granmoun sanwont nou ye, bann nan myòt! Tout kondisyon yo reyini pou yo fè m pa plimen w. Kòman nou ye? Se Ziyò Mike Barry tout ti bout epi nou konn sa deja. Ban m di w yon grenn bagay ke ou menm kòm figi rèd ou pa t janm fout konnen. Sa konn rive souvan ke ou renmen yon moun men moun nan pa renmen w. Sa konn rive figi w ki twò rèd, sa konn rive se lèd ou twò lèd, sa konn rive se avèk yon ti kalibous ou sanble. Moun nan pa vle renmen ansanm avè w. Ebyen jodi a m pote yon resèt pou ou, pou moun sa li menm ka vin renmen w. Ok? Resèt la se kisa l ye? Se fout kite mouda moun nan an repo. Paske w deja fout sanble yon ti kalibous deja, zo bra figi w deja rèd deja, zo bra figi w deja make je bezwen deja, ou bezwen moun nan lavi w ki pa menm renmen w menm. Ou deja fwenk gon bote enteryè deja, w ap ouvè kò w, ou panse w ka pran tout moun. Menm labib te gentan di l wi. Si w al gade nan Catherine Flon 25 vèsè 770, men sa l di w, L'amour, on ne force pas. La façon que tu as comporté ta tête, c'est la façon dont les personnes te regardent. Lè yon moun pa renmen w, se fout kite mouda l an repo. Pa vin chache resèt sou rezo sosyo, ni al kay bòkò pou moun nan. Bann nan myòd. Baby m pa yon dyaspora Plimen m ra plimen m la. Kòman nou ye? Se Ziyò Mike Mari tout ti moun epi nou konn sa deja. Ban m di w yon grenn bagay ke ou menm kòm figi rèd ou pa t janm fout konnen. Anpil dyaspora ki sot dòmi anba pon Texas kòmanse ap derespekte Ayisyen k ap viv Ayiti. Kòmanse ap repwoche Ayisyen k ap viv Ayiti. Lè yo di nou fè 17 peyi a, e pa 17 peyi nou fout fè vre, se 17 raje nou fè, paske se anba raje nan peyi yo nou pase. Nou pa menm fout wè wout peyi yo, nou pa menm fout wè otèl peyi yo, nou pa menm frenk wè kay peyi yo, nou vin la, nou vin ranse avèk moun. Lòt la ap detike yon ti grenn nèj sou yon machin, o wi, o lè n ap travay, men sa te si se la, men ban m di w yon grenn bagay, e sou moun ou sou moun, ou poko menm ap fout travay nan peyi a, kote w te gintan jwenn papye? Èske w panse yon vrè dyaspora t ap ouvè grenn dan l moute sou rezo sosyo pou l vin pale de nèj epi pou l ap repwoche moun Ayiti? Non. S on dyaspora Kongo ki pou fè l, s on dyaspora figi rèd ki pou fè l, s on dyaspora figi vava alapelote k pou fè l, s on dyaspora ki sot pase nan raje Wantanamo k pou fè l. Bann nan myòd! M al palan yo, palan m pral plimen yo, m ap toufe, se mwen k pou plimen. Kòman nou ye? Se Ziyò Mike Mari tout ti moun epi tout sa deja. Ban m di nou yon grenn bagay ke ou menm kòm figi rèd ou pa janm fout konnen. Anpil dyaspora kokorat, anpil dyaspora ti komokyèl, anpil dyaspora ti banben, anpil dyaspora figi rèd, anpil dyaspora Kongo pran plezi yo chak kon pou yo desann Ayiti vin bay moun Ayiti djòlè. Se lè m rive nan peyi Etazini m ap gade m wè se djòlè anpil moun t ap ban m. Imajine w pou lòt la desann Ayiti pou l di w konsa o wi, Nan chak kay Amerika, gen yon tiyo k ap bay dlo, gen yon tiyo menm k ap bay lèt. Sa vle di w ap peye bil dlo a, w ap peye bil lèt la. Menm nan Amerika la m pa fout wè tiyo lèt la non baz. O wi si w touye yon bèt Amerika w ap pran prizon, menm yon ravèt ou touye Amerika y ap arete w. Ban m di w yon grenn bagay, pou valè ravèt moun ap plede touye nan lari a, pou valè chyen moun ap plede touye, pou valè rat moun ap, pou valè chat moun ap touye nan lari a, m poko janm wè yo arete yo non baz. Bann soumoun. Paske menm labib te gentan frenk di l wi, se ou menm ki t ap fout fè pòz figi rèd ou pa t janm fout konnen l. Si w al gade nan Franklin Delano Roosevelt 10 vèsè 245 men sa l di w, Le États-Unis c'est un pays opportuniste mais il ne faut pas desann Haïti pou al bay di djòlè sur le pays. Bann nanmyèd! Lanmou jodi ka fè w kriye, men demen tou l ka fè w plimen, li blese w grav, li brize kè w, si nanm ou dòs ou pa geri. Kòman nou ye? Se zi yo bay tout ti bout depi tout sa deja. Banm di w grenn bagay ke ou menm kòm figi rèd ou pa janm fout konnen. 14 fevriye prèske rive, m konnen gen anpil nèg ki ap mawon mennaj yo. Ki pap bay mennaj yo enfeksyon nan moman sa yo, ki pap bay mennaj yo atansyon nan moman sa yo, ki pap bay mennaj yo soustraksyon, ki pap bay mennaj yo depòtasyon, y ap fè figi rèd. Ou konnen ou pat gen lajan nan mouda w, ou te sipoze kite fanm nan depi an desanm, ou pat sipoze pran janvye, fevriye pou kòmanse ap bay moun nan mal viv. Kot sa w pè la? On ti chokola 2 goud edmi, kot sa w pè la? On ti chokola 5 goud, kot sa w pè la? On ti chokola 10 goud, kot sa w pè la? Paske menm labib te gentan di l wi, se ou menm ki t ap frenk fè figi rèd ou pa t janm frenk konnen l. Ale nan Vyèj Mirak Sodo 27 vèsè 775, men sa l di w, Le jour du 14 février, il faut passer un petit chocolat bò bèk de ta ménage. Il ne faut pas courir parce que un petit chocolat ce n'est rien. Salopèt, bann nanmyòt!